Piti a, se te yon ti piti ki te trè timid, misye pa t twò sou lekòl ke sa, men l te rilaks avèk tout kamarad li yo. Pandan ke m te nan lekòl la, yo di w youn nan pasyon l se te baskèt. Misye te renmen baskèt anpil, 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 anpil. E an 2009, gen Washington Post ki pral rapòte, kamarad Kim yo sonje misye te toujou ap desine Michael Jordan, l ap dòmi ak balon baskèt, li te renmen film Jackie Chan anpil tou. Donk Kim t ap benyen nan kilti oksidantal la. An 1998, Kim Jong Un pral kite Laswis pou l rantre lakay li. E yon bon ti tan pral pase, pèsonn pa t janm tande pale de li. Men gen yon ansyen chèf sushi japonè ki te konn travay nan espas Kim t ap viv, ki se Kenji Fujimoto, ki pral rapòte pandan jenès Kim lan, se nan lwil li t ap benyen, se te pisin, fontèn do, e pis bowling, sal biya, plaj, jet ski, e cheval, se te sa yo ki te fè jounen Kim. E pou enfòmasyon kounye a, anpil analis nò-koreyen ak oksidantal tou, yo mete yo dakò sou lefè ke Kim te pase nan inivèsite Kim Il Sung, inivèsite ki pote non granpapa l. Bèl bagay wi. Se yon lekòl ki fòme ofisye nan Kore di Nò. Li rantre an 2002, li pral sòti an 2007. Selon Los Angeles Times, Kim ta sanble gen diplòm tou nan fizik nan inivèsite sa l te pase a. Kim sòti nan lekòl sa a, ebyen an 2009 yo pral mete l nan Komisyon Defans Nasyonal. An 2010, san pran tan, yo pral mete Kim Dae-jang. Se yon pòs ki ekivalan a yon jeneral 4 etwal Ozetazini. Bon, menm si Kim pa t gen gwo eksperyans militè avan, bon, li gwo chèf. Pwen boul. Menm 2010 la tou, li pral vis prezidan Komisyon Militè Santral. Depi yo mete w nan komite santral la, ou nan kè sistèm nan, se avanse Kim ap avanse pou l ka al ranplase papa l, Kim Jong Il. Men gen yon pwoblèm, nou wè se Kim Jong Un ki chèf nan peyi Kore di.